Lòt yo te gen difikilte pou yo kapab kolabore apot Pòl, akoz de misyon misye te genyen, akoz de sa l te konn ap fè deja. Te gen yon lidè ki rele Banabas. E Banabas se yon lidè ki te demere lan church. Te gen yon legliz Antyòch, yo te rele sa yon legliz ki te meskla, ki te genyen Jwif, ki te gen tout kalite nasyon anndan. Men legliz Jerizalèm nan, li pa t gen tout kalite nasyon anndan l, paske lalwa Moyiz la pa t pèmèt ke pou yo te mete tout lòt nasyon anndan. Tande byen wi. Banabas rive Jerizalèm, epi l al esplike mesye yo sa l te viv a Damas atravè apot Pòl. Aprè diskou l, disip yo, apot yo aksepte Pòl vin nan kan. Pòl kòmanse priye. Tande pakou apot Pòl. Apot Pòl kòmanse priye. Li bezwen yon kote espesyalman pou l demere l. Kòm Banabas te konn toujou rele misye soti Jerizalèm pou moute lavil Antyòch de Siri, kote Banabas te konn ap fè ansèyman. Apot Pòl, Dye vin ba li yon revelasyon. Li di l, Apot Pòl, moute lavil Antyòch de Siri. Poukisa nou di Antyòch de Siri? Paske te gen Antyòch de Pisidi nan Azi Minè. Nou pral pale de sa. Donk, tande pakou yo. Pakou apot Pòl, lè apot Pòl rive nan legliz Antyòch, apot Pòl koube l anba mesye yo l te jwenn ki t ap dirije legliz Antyòch. Pandan y ap priye yon jou de jèn, apot Pòl e Sentespri sezi mesye yo ki t ap priye nan moman de jou de jèn nan. Sentespri revele pou l mete apot Pòl avèk Banabas o sèvis li pou travay Bondye. Banabas avèk Pòl, yo antann yo, yo met tèt yo ansanm pou yo fè travay Bondye. Ebyen, ann nou wè pakou apot Pòl antanke yon lidè. Ki travay misye fè pou l vin fè gwòsè diskou sa? Nou wè nan premye vwayaj misyonè apot Pòl antanke yon lidè responsab ki pral fè yon diskou ke nou pral li avèk mesye yo. Apot Pòl òganize plizyè vwayaj de toune misyonè. Nou pral wè yon premye toune misyonè apot Pòl fè se nan Travay 13. Ki premye kote apot Pòl t ale? M ap ba ou an gwo, apot Pòl soti nan Antyòch de Siri. Li pran batiman nan Antyòch de Siri pou l al ateri nan yon zile ki rele il Chipr. Akonpaye de Banabas ki fèt natif natal an Chip, ki konn zòn nan, ki akonpaye de apot Pòl. Lè apot Pòl rive la, apot Pòl vizite de vil. Yon vil ki rele Pafos, yon lòt vil ki rele Salamin an Chip. Lè apot Pòl fè pakou sa, l ap preche levanjil. Epi l pran batiman nan il la, nou konn sa k rele il, li antoure do, antoure de lamè. On bout tè ki antoure do. Donk pou travèse de il la pou al on lòt kote, fòk ou pran batiman. Pòl pran batiman pou l al antre nan yon zile ki rele, nan yon pati ki rele Azi Minè. Azi Minè a, se yon espas yo rele yon penensil, ki vle di kisa? Li preske antoure do, men gen yon espas ki relye de espas kote l ye a avèk grand pati tè a. Sa vle di li gen yon pati ki relye yon vwa tè, yon vwa terès. Sa vle di ti espas la, yo te rele espas la Azi Minè. Lè apot Pòl soti Azi Minè, e soti Chip, li antre Azi Minè, epi lè l rive nan Azi Minè, li vizite anpil rejyon, gen anpil legliz li bati. Li premye kote l rive, li rive yon kote ki rele Pèje, li rive yon lòt kote ki rele Ikonyòm, li rive yon lòt kote, li rive yon lòt kote ki se Lis, kote l te rankontre Timote yon premye fwa. L ale yon lòt kote ki rele Dèb. Tande byen pakou apot Pòl. Apre l fin fè pakou sa, li tounen a Antyòch de Siri. Misye santi pakou a, li ta sipoze fè yon lòt vwayaj parapò avèk kretyen l kite k ap soufri, yo poko fin ase mature ase pou l ba yo lapawòl. Li fè yon dezyèm vwayaj. Premye vwayaj la, li te fini nan, premye vwayaj la, li te fini nan Travay 14, vèsè 27 la. Dezyèm vwayaj apot Pòl, li fè l nan Travay 15, vèsè 36. E li te fini nan Travay 18, vèsè 22. Li te fè yon twazyèm vwayaj ankò. Yon twazyèm vwayaj, li te kòmanse nan Travay 18, vèsè 23. Li fini nan Travay 21, vèsè 17. Se nan dezyèm vwayaj apòt Pòl ap kite Lazi. Apòt Pòl pral ann Ewòp. Premye, dezyèm vwayaj la, li pase nan tout kote li te pase yo ankò, ann Azi Minè. E sa k fè gen plizyè legliz, e sa k fè tip de legliz ke m ap site la, Ikonyòm, Pègam, e Listr, tout legliz sa yo te retwouve nan rejyon Galaksi. E sa k fè lè w ap gade nan liv Galaksi a, ou wè mesaj li te voye oubyen lèt li te voye bay legliz Galaksi yo, paske Galaksi a se te yon rejyon ann Azi Minè. Parapò avèk lèt sa apòt Pòl fin te ekri a, se te a legliz sa yo li te ekri. Donk, w ap wè, dezyèm pakou a, Pòl revizite rejyon sa ankò, ki se Galaksi ann Azi Minè. Epi apre pakou a, apòt Pòl pral yon kote ki rele Toras. Lè apòt Pòl rive yon kote ki rele Toras, se lè sa li pral resevwa yon vizyon pou l antre an Masedwàn ann Ewòp. Lè apòt Pòl rive an Masedwàn ann Ewòp, gen twa vil li vizite. Yon premye vil li vizite ki rele vil Filip. Lè apòt Pòl ap ekri lèt sa avèk legliz Filip la, pou n konn kote li ye, se ann Ewòp, an Masedwàn li ye. Dezyèm legliz, dezyèm vil li vizite, li vizite Tesalonik. Twazyèm vil li vizite, li vizite Atèn, Atèn. Li vizite Atèn, li vizite twa vil sa yo. Apre l vizite twa vil sa yo, li antre an Korent, nan vil Korent. Apre l antre nan vil Korent, li retounen pase Masedwàn ankò pou l ateri a Efèz nan dezyèm ni, nan dezyèm, nan pakou a, lè pakou a fini, li pase a Efèz. Li pase 1 an 18 mwa a Efèz. Apre sa, li retounen ankò nan vil kote l te demere, menm kote a Banabas la. Donk, li te fè yon twazyèm vwayaj ankò, li te pase nan tout kote sa l te pase, li pase nan Azi Minè, li pase ann Ewòp, epi l retounen pase ann Efèz, apre sa l tounen ankò, li pase a Jerizalèm, premye kote l t ale ansanm avèk apot yo, apre l fin pase ti tan sa, l al esplike nèg yo pakou misyon l, epi l antre nan Antyòch. Donk, poukisa nou bay istwa sa yo? Nou vle pale de pakou apot Pòl, yon pakou yon lidè. M pral wè avè w yon pakou yon lidè ki genyen sans de responsablite, yon kè ki sansib pou nanm. M gen yon sijè m trete la, m te tire apati de tèks nou sot li a. Sijè a di, Sijè a di, èske w se yon responsab modèl? Lè apot Pòl nan twazyèm pakou misyonè li, yo di, apot Pòl rive yon kote ki rele Milè, men l p ap gentan pase a Efèz ankò. Lè apot Pòl rive Milè, li voye chèche tout responsab nan legliz Milè yo. Apot Pòl rele yo, l ap pale avèk mesye yo an tèm de temwanyaj. Li di, Mesye, m ap di nou yon bagay. Nou te konn wè, mesye, tout jan m te konn ap sèvi devan nou. Jan m te konn ap sèvi legliz avèk dlo nan zye, lè m wè legliz la, jan l ap mache, de sa m tande k ap pase nan legliz la, dlo koule nan zye m. Sa fè, mesaj mwen jodi an, Apot Pòl rele, li pa rele pastè nan mesaj la. Li rele lè lidè. Nèg ki responsab, òm. Nèg ki responsab, dam. Nèg ki responsab, rantre, kòman m te kapab di, ofrann oubyen ofrann yo, manje k ap antre nan tanp lan. Yo rele sa dyak, pa vre? Nèg ki responsab pati sa, li rele tout nèg sa yo, paske se nèg sa yo ki responsab legliz Efèz. Li di, mesye, tande byen. Li di, se devan nou, mesye. Tout pakou m, m fè yo devan nou. Nou wè soufrans m konn ap soufri akoz de legliz la. Apot Pòl ap fè diskou sa e nan yon kontèks pou nèg yo kapab yon modèl d'apot Pòl. Menm si apot Pòl ale, men fòk gen yon des imaj apot Pòl ki rete. E sa fè, poukisa nou di sa? E sa fè, w ap gade de nos jours, de nos jours, w ap wè yon seri de lidè ki responsab yon seri de pati. Yo pa de lidè responsab. E sa fè, lè w se yon lidè, kòmsi ou ye, ou gen yon seri de gwoup moun w ap mennen. Gen de moun fò yo wè imaj yo nan ou. M pa konn si n dakò. A, mesye, m pa konn si w wè sa m di a. E pa sèlman vin kenbe mikwo, mesye, men fò mesye yo, medam yo wè imaj ou devan l. Apot Pòl la ap enplante imaj, men imaj li nan mesye yo. Apot Pòl rive yon kote, li santi dlo koule nan zye l akoz de jan moun yo ap mache. E sa fè, lè w wè kòmsi yon lidè, ou menm m te kapab di yon prezidan lajenès, ou wè lè yon jèn tonbe, lè l pa wè yon jèn, ou ta dwe wè sansiblite lakay li. Ou ta dwe tèt li chaje paske l pa konn sa k pase jèn nan. Men, e pa sa nou wè. Nou toujou jwenn yon langay pou n di zafè l. Ou toujou jwenn yon langay ki di, a m pa wè entèl zafè l. Prezidan dam nan, ou ta dwe wè nan ou se yon egzanp, ou se yon modèl. Apot Pòl fè diskou sa, se paske apot Pòl santi atravè sa Sentespri ap enspire l. E misyon n fini sou tè a. Misyon n pral fini sou tè a. E sa k fè apot Pòl pral di sa, li di, mesye, tande byen. Sentespri avèti m ke m prale an Jerizalèm. Men sensèman, kòm abitid, Sentespri a toujou avèti mwen gen bagay ki pral rive. M pa konn sa k pral rive, men m pa pran lavi m pou anyen. Men m prale, kèlkeswa sa k vini an, menm si lanmò ta vini. M pa gen pwoblèm pou m pran lanmò pou Kris la. Men, m prale kanmenm. Men avan m ale, mesye, m rele nou, legliz la sou responsabilite nou. A, mesye, legliz la sou responsabilite nou. E sa k fè, nan pakou apot Pòl, apot Pòl akonpaye de yon seri de konpayon de pakou apot Pòl. Apot Pòl pa fè pakou a pou kò l. Apot Pòl gen yon konpayon. E sa fè, yon legliz ki pa gen yon konpayon, yon gwoup lidè k ap priye, ki kanpe pou legliz la, legliz la p ap avanse. M pa konn si n dakò. Depi legliz la pa gen yon gwoup lidè, gwoup lidè dyanm, nèg k ap priye, nèg ki soti nan dam, nèg ki soti nan òm, nèg ki soti nan lajenès, vèy de nwi, jèn, la, klanmchè, nèg atè a blayi, pou ap priye pou antite yo, pou ap priye pou antite yo responsab la. Se gen antite, mesye, ki kenbe, se ou ki kenbe l, ou paske w se yon modèl. E sa fè, mwen menm, m toujou di sa, mesye, m ba nou konsèy, kèlkeswa, mwen m pa vle pale de mizisyen. Poukisa? Paske m se mizisyen. Mwen, lè nou bay yon lòt moun pale, pale de nou tou. Voye konsèy pou nou. Paske nèg ki dwat la pa ka pè levanjil. Depi w dwat, ou pa ka pè levanjil. A, m pa konn si n dakò. Depi w dwat, ou pa ka pè levanjil. Se vide levanjil nan kòlèt mwen. Si m kòchi, e mwen ki pou ranje m. Avè mizisyen w ap preche levanjil pou mizisyen fache. Gon bagay ki pa mache. Fò n klè. Gon bagay ki pa mache. Se vide levanjil nan janm kon son mizisyen. Mwen m pa vle fè sa. Si m fè sa, petèt m pa konnen, a, mesye, sòlda ka konnen sa k te pase, sa k pase. Se sa k fè l pran mikwo l di l. M pa vle mwen k pou di l. Men, e pa paske gon bagay ki pase non lè m di sa. Sa vle di, si w ap preche de mizisyen, w ap preche de nou, w ap ba nou konsèy, w ap oryante nou. Lè sa m santi m nan yon anfòm. Men se gade yon bèl bagay. Mizisyen ap preche, mizisyen ap jwe, mizisyen ap dirije. E bèl bagay li ye wi mesye. E bèl bagay li ye lè w wè mesye yo antann yo epi yo reyalize yon bagay. Men sa mande fòk gon lidè nan mitan nèg yo ki se yon egzanp. Èske dam nan ka deklare gwoup l ap mennen an se yon egzanp? Èske òm nan li ka deklare l se yon egzanp? Èske si, bon, men pi gwo kesyon m pral poze, èske si frè Daniel soti nan mizik la p ap gen plenyen? Depi pa gen plenyen gon pwoblèm. Nou pa konprann non. Depi pa gon plenyen, on plenyen frè Daniel nan mizik la, gon pwoblèm. Depi prezidan jenès la soti nan jenès la, pa gen plenyen, gon pwoblèm. Nou pa konprann sa m di a non. Paske e lidè yo menm responsab la. Prezans li jwe sou tout men, sou tout, ou menm travay sou tout manm ke l te alatèt yo. M pa konn si w konprann. Paske li te rete yon modèl. E sa k fè, si jan rete, ou dwe yon responsab modèl. Sa ka rive, ou ka toujou gen ti pwoblèm. avèk, bon, petèt avèk yon grenn nan twoup w ap mennen an. Men ou menm, se ou pou sibi antanke prezidan. Si se ou menm ki pou mande padon, ou oblije mande padon. Poukisa? Paske genyen ou pa vle pèdi. Apot Pòl di, tande mesye, m ap di nou bagay. Nou te wè ki sansibilite m pou nanm, pou moun. M pral ale. Men si youn pèdi, e pa sou kont mwen kounya, paske misyon m fini. Misyon m fini. Men mesye, m lage legliz la nan men nou. M ale avè nou. Legliz la, m ale avè nou. Men misyon m fini. E sa k fè, m di sa klè. Legliz de nos jours ap mal mache, se akoz moun ki prezidan, moun ki responsab pati a pa yon moun ke Dye aple. Moun Bondye aple a, l ap sansib pou nanm, l ap sansib pou yon frè l pa wè. A, m pa konn si m ap byen pale, mesye. Depi l pa wè frè a, l sansib, li oblije rele l. Mesye, depi m pa wè youn nan nèg sa yo la, m oblije pran telefòn rele mesye yo. M oblije tounen yon flatè. Poukisa m oblije itilize tèm flatè a? Paske m nan mitan mesye yo, m dwe sèvi yo yon egzanp. Menm si yo kritike m, yo mèt kritike m, men m ap fè travay pa m nan. Depi w pa la nan mitan yo, yo pa gon plenyen, ou pa t enpòtan. Ou dwe rann tèt ou enpòtan nan mitan nèg yo. Si se ou pou goumen nan mitan nèg yo, pou rejwenn nèg yo, pou goumen. Men èske si prezidan tonbe vre oubyen youn nan responsab yo ta kanpe devan jèn yo, èske yo ta di, èske m se yon modèl pou nou? Èske n ap ka di sa? Ou konnen legliz la k ap soufri de nos jours, akoz de nou, tande. Lidè yo. E pa manm yo non. Ah, e lidè yo. E nou. Pastè a nan komite legliz prensipal la, li la pou pote rapò ba li. Pou l mete w chita, pou l di w kòman travay ou ye. Kòman travay komite prensipal la, li la pou bay rapò. Kòman travay la ye. Si gon manm k ap plenyen, se avè w pou l plenyen. E ou k modèl li, se ou k kal, premye moun l ap rele, l ap esplike. Epi, manm legliz yo jouda twòp tou, gen bagay yo pa vle esplike w tou. Lè w prezidan, ou pa dwe jouda non. Lè w devan, ou pa dwe tripotay non. Frè a rele w, li esplike w men sa l ap travèse. Avan li esplike sa, li pa esplike madanm ou sa. Li pa esplike zanmi w sa. Ou pa dwe pataje l a zanmi w non. Ni madanm ou, ou pa dwe pataje sa avè w. Alò, mesye, m pa fè lekòl dimanch, pa gen yon moun ki mande m mwen. Ou pa t enpòtan. Ou pa yon modèl. E sa fè, menm jan m te di an, ou menm ki se yon responsab, ou dwe yon responsab aple. Ou aple al gen kè sansib pou moun yo ba l responsab yo. Aple a, li gon sansiblite pou travay bon, pou travay Bondye, paske mèt li ba li yon travay, paske fòk li rann kont de travay Bondye ba li a. E sa fè gen nèg, mesye, m ap di nou sa, gen moun ki pa pran travay Bondye pou anyen non, frè. Li pa vini jwe la, oubyen li pa vini nan òm nan dam nan. Prezidan pa okipe l non, frè m. Lè l vle, li di lè l vle a la vini. E zafè l, bon, se kisa m pral fè pou li? Gen nèg ou wè, oubyen gen dam kon, yo pa yon lidè responsab. Nou di aba pou moun sa yo, se moun ke Dye rele nan yon tach pou met nan tach la, pou pèmèt legliz la ale. Paske legliz la pou l ale, fòk gen des hommes de Dieu sincères de cœur. E pa òm de Dye sou fòm, men li dwe yon lidè de kè ke Dye plase. Lè Dye plase w ap gen sansiblite wi. Ou pap kite travay Bondye a drive non. Alò òm nan ap deseche nanm ou, pa gen kenn chita, pa gen kenn sansib, ou pa jene pou li, pa gen anyen, pa gen chita pale w favè yo. Nèg yo nan, mesye yo, medam yo, nan kè yo, yo santi gon bagay ap travèse yo, yo pa ka rele w kòm etan zanmi gon pwoblèm. Yo pa ka rele w pou yo esplike w sa. E ou k devan yo. Poukisa se pastè yo rele? Ok, ann di, poukisa se dyak la yo rele, dyak yo rele? Poukisa se dyak yo rele? Yo pa rele w menm. Sa k pase a e nan komite pa w l al pase. Ki premye moun ki ta dwe konnen? Pastè te dwe sanksyone w menm. Poukisa entèl vin rele m li esplike m tèl bagay? Sa k pase? Ann pale nou. Poukisa e pastè w rele w di sa? Paske w twò tripotay, ou twò zenyèz, depi w esplike yon bagay ou pral fè zen, pa vre? Manm legliz vin rive nan yon nivo. Prezidan zenyèz. Mwen menm zafè nou gen pwoblèm avè m, m ap di l. Ou gen moun olye pou l ap chèche Bondye, ki pito ap chache zen. Fè zen sou tout paj Facebook, fè zen sou tout, ou pa ka lidè pou renmen zen non. Ou la pou trete zen, men ou pa la pou bay zen. Menm si bagay la fè w mal, ou pa ka esplike moun sa fè w mal. Vrè lidè a menm si l blese, li p ap kite youn nan moun yo konnen l blese. E lidè w ye. Ki moun ou konnen k pou blese? E ou k pou blese. Apot Pòl fè mesye yo santi. Li di mesye nou gen pou n soufri anpil wi. Mesye wayòm dè syè a pa fasil non mesye. N ap soufri wi. A lidè yo l ap di sa. Ou menm ou vini ou te panse depi yo te ba w responsab, anyen pa t dwe rive w. Kiyès ki pou soufri? Non. Legliz la, ou wè l pa ka avanse a. E nou menm wi lè lidè, nou pa pran responsablite, nou pa sansib. E nou ka fè zen, fè legliz la, fè yon seri de moun mete yon bagay sou stati, ou pa yon modèl. Ou pa yon modèl, m di w ou pa yon modèl. E ou k anpeche legliz avanse, ou pa yon modèl. Ou te dwe yon modèl ou menm. Gen bagay y ap diskite, se ou k pou pran tò pou met sou do pou w avanse. Ou pa bezwen chache rezon. Plas ou plase a, ou p ap jwenn rezon. Sa rezon ap itil ou sou tè a? Yon seri de kretyen e rezon y ap chèche. E rezon y ap chèche. Mesye, depi w se yon kretyen ou wè e rezon y ap chèche, li pa yon kretyen k ap chache syèl. Mwen m di sa klè, menm si nou gen pwoblèm avè m, mwen m ap ban nou verite a. Kretyen an, lè l wè bagay la, lè l wè pwoblèm yo, li aksepte l gen tò. Pastè, m santi bon, jan w di a m gen tò. M gen tò, m aksepte. E dezyèm kesyon ki ta dwe rive sou ou, se w pwomèt nou Freda pa rapò a sa k pase a. Bon pastè, m pwomèt sa p ap repete ankò. E m dakò m pran tò. Se sa wi levanjil la. Tout malad ou wè t malad la. Imajine pou wè, mwen menm prezidan dam. M ta wè, pa egzanp m ta prezidan òm, m wè w met yon bagay sou stati w e pwen w ap tire m ap rele w wi. Sèvant, e levanjil n ap fè pa vre? Si nou p ap fè levanjil, cheri, e di m si w p ap fè levanjil. Sa m wè sou stati a, sa w vle di? Se nou k bay, sa vle di president nan tire pwen pa vre? Ah men ou pa ka anpeche m lòt moun yo tire pwen, ou nan tire pwen tou. Ou pa ka nan tire pwen. Ey, leve men w anlè non si w vle, di syèl pou nanm mwen. Syèl pou nanm mwen. Mete tout zen de kote. Repete sa, met tout zen de kote. Syèl, syèl pou nanm mwen. Syèl m ap chèche. Ah mesye. Papa. Seyè. Men madanm mwen la, li ka sèvi m temwen. M pa janm ba l aksè pou l al fè moun esplikasyon. M di cheri, moun ap toujou di de ou de mal. Moun pap janm di byen de ou. Gen moun ki renmen w k ap di byen de ou. Men moun ki pa renmen w nan, l ap toujou pale mal de ou. Si w t ap bay esplikasyon, ou pa t ap konte. E gen de esplikasyon w fè, e lènmi w a chèche. Gen moun ki te bezwen swaf ou, e sa k fè l aji konsa paske l bezwen deblende sou ou. Al bay esplikasyon non. Al fè esplikasyon. Al fè esplikasyon non. Chak moun ou chache pran diskisyon ou pap ka bwè sentsèn paske l vin devni ènmi w. Ey, chak moun w al fè esplikasyon zen an gaye, ou pap ka manyen kibòd la. Ou pap ka manyen gita. Se ènmi w. Men depi m pa nan esplikasyon, m pa nan estati, ou pa ka di m gen pwoblèm avè w. E ou k ap met estati mwen, m pap met estati mwen. Mete estati m pap mete mwen. Kounya la, lè w wè m ap ba w la men m pa konn sa k te pase a estati w. Mwen, m se yon nèg, depi m sispèk ou men estati petèt avè m, m bloke pou m pa wè estati w. Pou lè m wè w pou kè m pa anfle. W ap mete, m ap mete, zen k ap bouyi. Nan estati. Ou pa dakò pastè? M pa nan stati, m pa gason ap mete sou stati ap youre. Gason yo nan zen. Gason yo pa nan zen, pa nan estati. Afè estati sa kraze legliz, vire tounen. Li gen pou l te blende sou l veye l pa di w anyen non. Menm si l wè l pa di w anyen non, kou l rive lakay li, l al blende w nan estati. Estati ap kraze legliz. Sa k pase? Se yon pwoblèm Bondye. Se yon pwoblèm lidè, lidè iresponsab. Se yon pwoblèm lidè, kòman m te ka di w? Pa modèl. Ou pa modèl. Kote moun y ap swiv la? Kote diskou w lè w devan moun yo pou di, èske nou wè m konn ap. Kot sansiblite w lè w ap pale avè yo? Mwen menm, mesye yo mete m prezidan lekòl dominikal. E pa mwen ki bay tèt mwen non. Mesye yo di non, non, non. Bay frè Da, bay frè Da prezidan. M di, a mesye, mwen pa renmen prezidan. Lè yo di non monchè, se nou ki chwazi w. Poukisa yo chwazi m? Poze kesyon an. Alò pou yo chwazi w pou tout moun rele anmwe yo pa dakò? Alò yo chwazi w tout moun leve rele anmwe yo pa dakò pa vre? Kiyès ki pwoblèm nan moun yo? Ou pa yon modèl. Legliz la ap kochi kochan koz ou menm. E sa k fè pastè? Mwen mande nou komite a, mete jenou nou atè di Bondye ba yon moun pou ba yo responsab legliz la pou legliz la avanse. Epi pou jwenn moun sa nan etid, pou jwenn lidè sa k ap mennen an nan tout nan vèy de nwi, k ap leve de men anlè, nan rankont yo, nan jèn yo pastè. Men lidè sa yo la. Nan moman de priyè yo, lidè sa yo la. Kèlkeswa w pral priye, lidè sa yo avè w. Se son de lidè ou mennen dèyè w, men ki gen de twoupo k ap mennen. De twoupo sansib. E pa de twoupo k ap goumen pou kara. E pa de twoupo k ap goumen pou grenn mandarin. E de twoupo de moun kòmsi ki egzanp. Non. E pa moun lè w vini l grenn de kara, menm si l plen sik li bezwen pran grenn nan men w nan, non. Ou pa egzanp. Ou pa modèl. Ou pa ka devan moun w ap mennen. Lè w wè frè pa yo anba jaden, kite m di sa, ou pa yon modèl. Apot Pòl di nou, m s on modèl devan nou. M soufri, gen pafwa m konn soufri akoz de levanjil. Poukisa? Gen pafwa lè m t avèk 15 000, 25 000, men nan jan m pral fè l la, m pral fè l nan fason k pral deranje frè m nan, m oblije abandone 20 000 la. M ret a sa m fè a. Mesye, nèg ki travay menm kote avè m yo, si m mal sèvi avè nou, mèt kanpe di sa. Moun mwen travay menm kote avè yo deja. Si m konn mal sèvi avè nou, nou mèt di sa. Men gen moun ki pa ka kenbe mikwòt pou di sa m di a la. Ou pa kapab. Ou p ap kapab. Ou pa kapab. Aba tout lidè k pa modèl. Aba tout lidè k pa modèl. Anba tout lidè k pa modèl. Legliz p ap mache avè lidè sou fòm. Legliz pa ka avanse avè fo lidè. On lidè k ap priye. E yo pou mache. Moun ki kwè nan lapriyè. Moun ki kenbe fidelite l. Moun ki p ap file fanm. Moun ki p ap grate madan marye. Moun ki gon sèl madanm. E lidè sa. Avè yo m ap sèvi. Lidè ki kwè nan Bondye. Lidè ki sansib pou travay Bondye. Fò kanpe. E lidè sa yo nou bezwen pou kanpe. E sa fè m wè legliz pa gen sa k rele kòmsi m ta di w, kòman yo rele antite sa, antite ki kanpe ki toujou ap priye, kòman yo rele sa yo? Legliz pa genyen. Bon kote w kanpe menm? E lè pastè a pa kapab, ki moun l ap voye? E lè dyak la pa kapab, ki moun l ap voye? Men bon, men pastè nou anpil fwa kò l pa pote l byen. Lè yo rele l, ki moun l ap voye? Kote legliz la, kote l ka avanse? Gen pafwa tèt pastè dwe poze yon seri de pwoblèm. Gen pafwa ou wè pastè vle abandone, li gen rezon l paske nou bay twòp pwoblèm. E pwoblèm yo tande, yo ka rezoud. Y ap rezoud apati de lidè yo mete devan tèt yo a. Li ka rezoud e paske yo lage se yon lidè. Se yon lidè. Mesye, m pral bay mikwo a lè a pral rive. Lidè a pa yon lidè responsab ou ba yo a. Se sa k koz legliz la kraze a, lidè a pa yon lidè responsab. Eh, ou dwe fikse, di Bondye, bon grenn lide. Te nan legliz Ayiti. Sèvitè sa se parenn maryaj mwen. M te pwononse yon bagay sou li, li rive. M di m wè yon pastè w ap ye wi. Misye tèlman gen legliz nan men nan sa rale l pa konn sa pou l fè. Li rele m nan telefòn. Li di Freda ou te di m yon bagay. M pa t vle aksepte paske m te gen yon pastè sou tèt mwen. Men sa w te di a li reyalize sou vi m. Se li menm ki fòme m antanke monitè lekòl dominikal. Premye moun k ap rive anndan Eli. Menm si l pa jwenn moun, l ap bat tanbouren an pou kò l. Se youn nan nèg ki modèl mwen. Paske konpòtman l te enfliyanse sou mwen. M te renmen l, paske l sansib pou travay Bondye a. Premye moun ki la Eli. Konbyen moun ou vle mennen dèyè w? Konbyen moun ou vle chite akòz konpòtman w tou se lidè? Moun ki kite legliz la, se ou ki koz wi. Alo? Èske legliz Bondye a nou vle l avanse ou non? Èske nou vle l avanse? Si w se yon move lidè, ou ka chanje. Men kòm nou menm Ayisyen, nou pa vle tande moun lè moun k ap pale. Lè yon kout loray eklate, nou pè, e lè sa nou vle obeyi, m konn mès nou. Depi nou pa wè yon danje, nou p ap mache. Men si nou pa mache, levanjil la, nou pa responsab, tande. Pòl di si yon moun pèdi, m pa responsab. M pale, m pa mande pou moun chanje, men se si. Men moman pa m nan, m vle make l. Èske w vle make moman pa w la anndan legliz la? Kisa w vle kite de ou anndan legliz la? Men dènye pawòl la, sa w vle kite de ou? Pyè, pandan w prale a, Pyè, kisa w vle kite de ou anndan? Pastè, frè Daniel pa la ankò. Men kisa frè Daniel kite? O papa, sa w kite pale de ou anndan? E, ou t ap mache anndan, pa vre? Men w pral kite espas la. Sa w vle kite de ou pou yo di de ou? Hey! Manman! Pastè! Sa w vle kite yo di de ou anndan? Mwen m vle kite make mak pa m nan. Ou vle tande, pa tande, m ap make l. Ou vle mache, m ap make l. Gen moun menm yon lidè pa ka pale avè yo. Depi w wè lidè a parèt, li di frè, pa m pa wè w. Sa k pase w pa nan sèvis la? Frè ou li non, ou pa ka poze m kesyon sa, m granmoun. Fò w bay posiblite lè w se lidè, ou obeyisan. Fò w ka rale w dèyè tèt ou pou yo mennen w. Lidè pa konn gen gwo kòlèt, fò yo pale avè w. Gen de lidè nan lestomak pou yo pran w. E lidè w ye, pa ka fè sa non manm, men lidè w ye. Kòman lidè, pou yon lòt lidè pa ka met men dèyè tèt ou? Pou di non, m pa p pran sa nan men frè Daniel. Egzanp ou ye. Devan ou se moniteur lekòl dominikal, ou se mizisyen nan legliz la. Ou pa ka bon ak konpòtman sa nan legliz la. Ou gen anpil moun k ap swiv ou. Gen moun e 10 moun e 20 moun li gen dèyè l. E 10 moun k ap swiv ou ki renmen w yo. Sa w vle pou yo fè? W ap gaspiye, w ap kraze legliz la pou mwen. Si w pap chanje m oblije mete w chita yon kote, ou oblije pa manyen gita. Paske legliz la, Bondye pral rann kont mwen. E sa k fè mwen m di mesye responsab yo, tout fwa nou wè yon seri de lidè, pa egzanp nou kite yo, nou responsab. Nou responsab. Mesye m di sa. Tout fwa ou wè lidè a pa responsab, ou wè akòz de li, legliz la kraze ou kite l ou responsab. Paske legliz pa ka ap mache a fo lidè. Fò egzanp ou ye. Si gon pwoblèm e pou chita pou diskite. Men legliz Bondye a nan men nou tande. Apot Pòl konn vle rive yon kote l vle abandone. Dlo koule nan zye l. Pito w wè vrè responsab la, pito w kriye pou sa k ap fè w mal la, men w pa abandone. Ou tande sa m di w? Vrè lidè a, si w santi w gon bagay ki fè w mal, pito w kriye, men pa abandone. Nou pa tande pawòl la non. Al, pito w kriye, men w pa abandone. Sa fè w mal, m konnen sa fè w mal vre. E wi bon, e yon pawòl yon moun di w l fè w mal. Men frè Da. Men anfen frè Da. Ok, sa w di a, sa yo fè w la, l fè w mal. Men e anfen. Ou pa ka abandone. E responsablite yo ba ou a, sa w pral rann kont. E moun Bondye plase. Li pap abandone non, l ap kriye, l ap kanpe. Men vire tounen ou tande pastè, e m pa prezidan dam ankò non, m pa prezidan dam. E moun yo te plase. E pa t moun Bondye rele. Moun Bondye rele, w ap pran baton, w ap pran imilyasyon, men w ap kanpe. Paske moun Bondye rele ou pa ka dòmi nan kabann. Mesye, si m manti, di m manti. Moun Bondye rele ou pa ka dòmi nan kabann. Paske ou gon responsablite, ou p ap ka dòmi. Menm si ou vle abandone, ou rele, men si zanmi w abandone, ou p ap ka abandone. Paske sa Sentespri mete anndan w nan pou fè travay la, l ap anpeche w dòmi, tande. L ap koupe apeti w. An, ou kite pou dòmi byen, ou kal. Non, komite te mete w. Se pa Bondye te mete w, tande. E pou n fini, lè nou rive, tande. E n ap di sa. N ap di sa pou n fini. M pwofite moman grenn jou yo ban mwen an pou m pataje pawòl la. Ede nou priye pou n pa fè tenten. Tande. Pou n pa fè tenten. Pou n toujou fè travay nou jiskaske Bondye fini ak lavi nou. Nou pa vle jodi a nou a yon mikwo, demen maten ou wè yo di e pa nonm sa ki t ap preche nan legliz la. E pa li k ap Olivier sa la mwen a. Nou pa ta renmen sa. Ede nou priye, nou pa fò pase sa. Se pou ede nou priye pou nou toujou kenbe mikwo a, pou nou toujou jwe ti enstriman pou lakay Bondye. Menm si nou pa ta kenbe mikwo fasil, men depi ou wè nou kenbe sa. Manman, ah, pastè vin pran mikwo a, paske m pa vle bay li, ou mèt vin pran. Depi ou wè nou kenbe sa lakay Bondye. N ap pase tan nou. Te gon sèvitè, te rele frè Daniel. Li te esklav sa. Se te yon sòlda, li te asime responsablite l. Anyen pa t ka anpeche l jwe pou Bondye. E l te pran l a tout kè, men bagay la. Li te toujou gon sansiblite pou travay la. Oh papa, e pa nèg ki vin pou nenpòt ti bagay pou l kite ba. Se yon nèg ki pran responsablite. Manman, ke Bondye beni w. Lidè responsab. Vin pran pastè, ke Bondye beni nou. Mèsi Bondye pou pawòl li. E mèsi pou chak moun ki t ap tande lapawòl maten an. E sèvitè, ke Bondye kontinye beni w e kontinye itilize w yon fason ki espesyal lakay Bondye. E an nou kanpe, nou prale. Men gen yon bagay ki trè enpòtan. Pandan w prale, ki tras ou kite? Sa li enpòtan. Èske w se yon modèl? Èske w se yon egzanp? Èske w vle moun pale de sa w fè? De konpòteman w, de jan w ap reyaji? Pandan w ap kite sa, ou wè moun sa yo vle tande pawòl toujou, ou wè yo chita, yo pa vle leve. Pawòl la kenbe yo. Frè Viledieu, vin priye e pwononse les mots de bénédiction. E n ap tann tout mesye òm yo a 4 è. Enkline nou pou lapriyè, pou nou kapab ale. Dye Toupisan, le bon bèje fidèl, nou di w mèsi Seyè pou sa ou ye. Mèsi pou gras ou Seyè, mèsi pou amou, mèsi pou byenfè w yo anvè nou Seyè. E kote nou te kite lakay nou Seyè Dye, nou te vin ba ou glwa, onè ke ou menm sèl merite, nou beni non w pou sa. E se sèl ou menm ki kapab fè sa Seyè Dye, lè a rive, nou pral retounen nan mezon respektif nou Seyè Dye. N ap mande w ke ou mennen nou ale an byen. Gen ki ap gen se moto, gen se machin, gen se bekàn, gen se apye, Seyè, k ap travèse lari. N ap mande w kenbe men nou, mennen nou an byen. Mèsi pou pawòl ou, Seyè Dye. Mèsi pou pawòl ou, mèsi pou grenn pawòl ke ou te voye pou nou, Seyè Dye. N ap mande w ke pawòl sa yo tonbe nan bon tè, Seyè, pou yo kapab grandi, pou yo kapab pote fwi, Seyè Dye. Nou beni non w pou sa. Mèsi. Kenbe sèvitè w lakay ou, pou kapab grandi e rete pou l fè travay ou, Seyè Dye. Mwen tounen nan men w. Se konsa nou priye w, o non de Jezi ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. 2 Wa 6, 16. Pa pè, pa krent.